Wow, dat pòt la mete m ap tann li la. Ah, m pa renmen sa non, m konnen m t ap vini. Èske l pa konnen? Alo? Stop la. Ah, dat sa, mwen rive lontan wi. Wi. Enben ok, m ap tann ou, pa fè rapid, m ap tann ou lontan sa wi. Enben degaje w non, degaje w. Top la, top la. Oh, top la. Kòman cheri? Nan fòm. Anfòm nan peyi a? An la. Ah, vin, vin kondi la, vin pale, paske mwen la yon ti frajil la. Pa gen sa kote w pral bèl konsa? Ah, lakay ou m prale kote w panse m pral ankò? Lakay mwen? Dat m pa la, pa gen sa, epi yon moun pral kote la, ban mwen kilè li la. Se yon moun pral kote, mwen gen nenpòt plis ke 30 minit ap tann mwen la. Ah, bon, dat m pa wè w, ou e m anvi w, ou pa ka di m sa. Bon, dat nou pa wè w, nou pa kwaze, ou pa ka di m sa kounya. Ah, monchè, e m p ap tounen non, bon, se yon kote m pral la. Pa gen sa, si m ta di w m pa anvi w, konn se manti m ap ba ou. Men ou konnen, randevou rete randevou, lè gen randevou a moun, fò respekte sa. Men mwen menm, mwen menm wi, pa fin sa pou la wi. M konnen cheri, m konnen kòman tout bagay deja. E pou w ap di m sa kounya? M konnen deja kòman tout bagay, men ou konnen randevou se randevou, fòk m al kote moun nan. Petèt randevou pa nou an ka pase pou yon lòt jou, ou wè sa m di w la? Men èske w konnen. Men pou jodi an la, m p ap kapab cheri. Èske w konnen w ap wè m? Ou pa t konnen w t ap wè m. M konnen sa, men se rezon sa tou ki fè w wè nou p ap ka al pase moman ansanm. Ah, men mwen menm se pou sa m mèt ale nan randevou la paske m p ap ka rete ankò mwen menm. Oh cheri, pa fè sa. Non, m p ap ka rete ankò. Enben ok, ban m yon minit, ban m rele moun nan, m di l yon bagay epi apre sa, m ap di w. Enben ok, m ap tann ou. Kèt! Vakensia se yon fanm mesye ki dous anpil mesye. Kèt! Sa m ap fè, ban m rele Nayou pou m di Nayou m ap pase nan bank. Se m konn fanm depi w di yo w ap pase nan bank la, y ap gen pasyans pou yo tann ou. M ap di l m ap pase dèyè yon ti kòb nan bank la. Kèt, gad yon pawòl mesye. Ok. Ey Nayou! Bebe! Monchè, e pa fòt mwen ki fè m poko rive deja cheri, e pa fòt mwen. Non, e pandan m rive deyò a, lè m fouye men nan pòch mwen, m pa gen pyès kòb nan pòch mwen. Ou konnen, e nan moman la mwen ti jan razè. E m te vle tou pase nan bank la. M ap pase nan bank la, epi talè konsa m ap rive sou ou. Ya, ou konnen nan bank m ap pase, m pa konn konbyen tan m ka pran, men m mèt pran ti pasyans tann mwen. Men dakò cheri, pa gen pwoblèm. M ap vin sou ou. Dakò bebe. Bon, depi e bank m di l la, l ap fout fè jounen ap tann mwen. Cheri, men, n ale wi. Paske m rele moun nan la, m anile randevou a. M pa dakò ak fanm sa la kay fè sa. Se pa fanm cheri, ou tout bagay ou e fanm. Ou ap fè jalouzi. Cheri, jodi a la, nou pral pase yon moman la, c'est du jamais vu. Konprann? Cheri, m pa ba w manti jodi a la, si m pa t rete m t ap regrèt. A, ou sot fè m vizite le syèl la wi. Cheri, sot pase yon bon moman la, m pa ba w manti, moman inoubliyab. Mwen ale, mwen m ap tou wè kote moun nan pase, m te di moun nan pou l pran ti pasyans tann mwen. Dakò, men dakò. Kontan moman an. Ok cheri. Pase bòn jounen. Dakò. Ah. Dat sa mezanmi si m konnen m pa tann kòb la wi. Jan m konnen bank Ayiti pou ale la ou gen pou pran liy. Ah, bon menm lè top la t ale depi 5 è di maten, m pa kwè l ap gentan rive sou mwen la. Ah, m ba l vag. Bon, men nan bank la l ye, m ap tann li kanmenm. M bezwen. Cheri. Woy. Yo di yo mouri. Pran kòb mwen non. Ah, si m konnen m ale, si m konnen m pa tann ou. Cheri, m sezi tou wi, apa w tann mwen vre? Nè, se sèl bank wi ki ta pou fè w ret tann mwen la Nayou. Jan m konnen ou menm, jan m konnen ou pa gen pasyans. M pa konn abitye tann ou. Ah, Nayou pa gen pasyans, se lè w ap plenyen, alò menm plenyen ou pa plenyen. Se nan bank m ale. Men nou menm fanm, nou ye konsa. Sa w vle di la? Se te yon lòt bagay m te di w m t al regle, ou pa t ap fè tout tan sa ap tann. Men yon sèl mo bank la w tande a konnen lajan. M pral regle, ou tou tann mwen, pa vre? M pa te tann ou. Nou menm la fanm, nou gen sou nou. E bank ou yo di w.